A, w ap tande. Pou jwenn yon mizik ayisyen ap jwe. Se lakay, pou jwenn yon mizik ayisyen ap jwe, se lakay yon ayisyen menm wi, paske e pa kay dominiken an non. Mizik wi m ap pale w. E m ap valorize w non nan okenn sans non. Pa bezwen di w pou ta wè drapo bò la moute epi pa yo a pa la. Alò, Ti Nono, dènye jou sa yo gen yon kesyon revolisyon anpil moun ap pale nan lari a ki, selon anpil moun, se ansyen senatè eli Grandans la, Guy Philippe, ki ta dèyè tou sa. Sa w panse de mouvman revolisyon sa y ap pwone a? Mouvman revolisyon sa pou mwen li banal. Paske sa y abitye fè deja kòm revolisyon e menm bagay la li sanble. Revolisyon nèg sa yo, ni Moïse Jean Charles, ni Guy Philippe, ni kòman rele sa k nan mawon kounye a pou n pa tande l la. Sa k t ap di Ayiti, Ayiti, sa pral move André Michel, tout nèg sa yo, jan de revolisyon yo ka fè nan peyi a pou mwen, li san sans. Li pa gen okenn sans, li pa gen okenn fòm menm. Paske ou pa ka gide yon moun pou l fè yon manifestasyon pasifikman. Ki revolisyonè w ye la? Ou di moun nan al kraze sa k te gentan gen la nan refè ankò. Pandansetan mesye, ou pa konn kot misye gen yon bagay plante nan peyi a. Se yon peyizan pase, kite pou l ta pran yon bagay. Mesye kot bagay sa prale? Ki revolisyon sa ye? Sa pa revolisyon. Nèg sa yo p ap fè revolisyon. Moïse Jean Charles, Guy Philippe, e Ariel, e André Michel, tout jan de nèg sa yo k abitye fè manifestasyon pou kòb. Èske w panse Philippe ka pran? Menm pou jwèt monchè, paske daprè lalwa, misye pa ka nan tèt peyi a. Daprè konstitisyon, misye pa ka nan tèt peyi a. Nan okenn sans. Si w pase nan prizon, ou pa kondane, gen depi ou kondane pou li, ou pa ka prezidan. Ou pa ka menm senatè, ou pa ka menm depite. E kisa w panse de, e kisa w panse de. Paske w se yon kondane pou dwòg, ou se yon kondane pou dèyè de bagay men. E kisa w panse de pwopozisyon caricom fè de yon komite ki gen manm, 7 manm ladan l? Li te plede inosan. Sa m panse de pwopozisyon sa? M te di sa deja, se menm pwopozisyon magouy, vòlè caricom. Se sosyete sa yo nou bezwen retire pou nou menm nou ranplase yo antanke jèn, antanke jenès peyi, antanke moun k ap fè wè m, k ap kouri anba bal pou fè wè m, pou pote enfòmasyon bay sosyete a, antanke moun k ap chache moun ki gen manm nan brenn yo pou pale, se nou menm ki pou fè l. Se pa sosyete sa yo ki pou di nou kiyès yo pral chwazi, kiyès yo p ap chwazi. Èske nou wè sa yo di non mesye? Nou pran nan kou sa yo deja, èske nou vle pran ladan yo ankò? Mwen menm e la, e la, e la m fèt wi, e la m leve. M p ap kite peyi a bay pèsòn non.